sou mwen, ti rad sou mwen tou. Lè m pran l, lè m tande moun nan di alo, m di moun nan alo tou. Koze sa gaye. Pou yo rele sou ko, oh machè, oh mezanmi. Men fèmen yo pa fèmen pòt sa. Ey, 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 jenn fanm, vin pale, vin pale, jenn fanm. Bonswa matant. Bonswa. Kòman? Oh. Kounye a si m byen konprann la, ou ret, ou gen de kay. Avan w te avèk yon kay, ou antre avèk yon lòt. Wi, wi, m te santi chalè nan wout la, m te chanje rad sou mwen. Bon, ou menm menm, jan m ap gade la. Genlè vwè se de granmoun ki ret nan kay la la wi. Sèm son granmoun, ou menm ou son lòt. Depi lè w vin nan kay la matant, mwen rann lavi m enposib. Tande. Sèm t ap pale ansanm avè m li di m konsa, w di konsa ou bezwen kabann ou, ou pa ka viv san granmoun ankò. A vre di, mwen ki granmoun nan? Pou gen 3 zan pou ap viv nan yon kay pou m ap dòmi atè jèn tifi m ye m pa ka sipòte bagay sa oh oh ou menm nan dat ou la ou pa janm chache yon moun pou ki ka ede w oh oh pede pran vakabon nan lari an epi pa p regle anyen pou nou. M ka konprann sa men pa konsa pou w ap pale pitit. Lavi a se yon boul li ye. Jodi a m ka la demen se pa m kote m ka ye. E konn tande w t ap pale avèk manman m ou te gen yon mari, yon granmoun ou kite lakay ou. Atè. Bonswa. An m ka ede w? Anfòm wi, ou menm? Ok. Se nan zòn sa w rete? M pa gen kote m baze dirèk non. Ah, sa vle di tout kote? Ya. Ya, mwen menm nan zòn nan. Mwen rete tou devan la, èske m pi souvan ou pase nan zòn nan? Ou genlè twonpe w, mwen menm ou konn wè k ap pase oubyen ki moun? Ya, m souvan wè w ap pase. Ok. Nan ki m ka rele w silvouplè? Te konn kouche byen pwòp sou kabann mwen map gade ti feyton m vin kote m nan vin dòmi mwen m paka dakò bagay sa mwen menm kounya lèm bezwen gade feyton m paka gade feyton. Oh Ou pa bezwen bat kò cheri, ou pa bezwen bat kò cheri. M ap sòti ok. Pran ti pasyans pou mwen. Anpi, banm di w, si pou sòti, mwen wap banm kabann mwen, m pa gen pwoblèm kouche atè an, men banm kabann mwen m kouche, epi dja. E kabann ou bezwen? Wi, kabann. Jèn fi m ye, ou gen 3 zan depi ou vin isit la, ou pa janm, oh waw! E nan ka sa a? Manman m ki ba w manje, manman m ki ba w bwè, manman m ki fè tout sa yo pou ou. Kòmsi. Manman w pa manje w menm? Ou pa wè kijan m vin piti, ou pa wè kijan m vin piti? Jan w wè lè w piti? Jan w wè m ye la m piti, fò w te ka di sa vre, depi lè w vini ou te vini piti, kounya m wè w vin gra. Oh, piti. Men manman, e sè m k ap ban m manje? E sè w k ap ban m. Non cheri, ou depi sou 3 mwa depi lè w te fin fè pitit la, e pou m te fè travay epa w la, poukisa pou m te fè travay la? Ou leve w pati, ou fè konbyen tan deyò, lè w parèt, ou parèt ak très sou ou. Lè sa Ou tripotay, m pa konn poukisa w tripotay konsa non. Fò m pale ak sè m lè l vini. Fò m pa konprann ou menm non. Demen lè w chache kote w rete, mwen menm m bezwen alèz mwen nan kay la. Kounya m te konn manje, ti manje m byen pwòp. Gade sa k sou ou, gade. Gade. Sa gen la, e mwen fò pa mete yo sou ou. Ou deja tou gwo, tou gra, tou lèd deja. Mwen pa konn kote m jwenn avèk fanmi sa yo mwen menm. Mèsi. M tou lèd. Mèsi. Ou menm ou bèl. Ou wè avè manman m sanble? M pa konn si se sè manman m ou ye vre. M pa konnen, m pa konn si se sè manman m ou ye vre. Ou poko di ede w. Ou pitit ou a, ou pa wè gwosè timoun ou gen nan men w 3 zan e pa 3 jou non. Ou pa janm chache yon moun pou ki ede w ditou, rete la sou kont manman m, manje maten midi e swa, ou pa janm fè efò pou w achte yon kabann pou mete anndan. Kounye a e kabann sa pran. Ase, ase, ase. Ase, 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 ase. Fò te ka di ase a vre wi. M ap sou bò kay ou. Fò te ka di ase. Wè, demele w. Wè, demele w pou chache kote pou rete tande. Pa gen pwoblèm, ale, antre, antre. Lè sè m vini, m ap pale pou ou tande. Sa fè pou manman m te ka bat mwen, waw. Oh! Hey! Gade yon timoun. Sè m, m pa kwè sè m ki kontan di sa menm ditou non. Michael pi dosil, pi dosil ke jenn fanm sa. Oh! E, jan m ap gade w la, ou son bèl timoun. Ou pa konnen ki sa pou m fè pou nou te ka kenbe yon amitye. Jis, de jou an jou, pou nou ta konn plis de lòt. Ah bon? Kounye a, pou pwoblèm mwen genyen la a, ou kwè se bagay sa k ta vin arive nan tèt mwen se pou m ta zanmi avè w? An pasan, ou menm ni kwè m ap pase w rele m? Bon, m pa menm konnen kòman w rele m. Se kòman w rele silvouplè? Avan ke nou rive lwen. Non pa m se John. Ok. Ou ka esplike m ki pwoblèm ou genyen? Petèt, m ka ede w nan pwoblèm ou. Alò sa ka rive ou wè m ou pa konn kiyès mwen ye. A vle di si nou zanmi, de jou an jou. Ou wè nan moman la, ou wè nan moman la, m pa fè wadèvè konfyans. Paske ou wè tout pi bon zanmi m te genyen, tout trayi m. Ou wè kounye a la, m gen anpil misyon la m ap jere pou kò m. So m di, m nik soti nan lari a la paske m gen yon zanmi m ke mwen avè l nan menm kay. Li nik soti, m pa konn sa l ap jere nan lari a, m pa janm wè l, m pa wè l. Se sa k fè m arive soti la. Mwen menm w ap gade la a, m gen anpil misyon ke m ta renmen fè. E m kwè ke m te ka di w misyon pa m, men m pa fè wadèvè konfyans, so m ap jere yo pou kò m. Ah bon? Bon, pou mwen menm, ou mèt fè m konfyans. Paske, se yon bon moun, si ou mèt fè m konfyans. Alò, sa pa yon pwoblèm pou ou ka esplike m ki jan de misyon ke w ap jere. Ok. Sa mwen menm w ap gade la, mwen viktim nan anpil konba mwen te konn t ap fè avèk yon ti dam. Avèk yon pakèt. Mwen pou mwen m te ka di paske yo te menm arive fè kò sou mwen, yo te panse m mouri. Men to lavi a gen nan yo ki poko janm konnen si m ap viv toujou. E gen youn ki rele Katou. Men vrèman ti gason an ke m ap goumen pou li toujou a, li rele Michael. Ah bon? E se pou Michael sa m ap goumen pou mwen ke si m arive genyen l. Men sòf ke sa fè m pa vle fè nenpòt wadèvè konfyans. Mwen sonje mwen te gen yon misyon pou Michael sa. Mwen te gen yon misyon. Jis mwen te vin santi viktim. Mwen pèdi zam mwen, pèdi kòb mwen nan menm misyon sa. Alò, se pou rezon sa ki fè mwen di w, ke si nou te ka kenbe yon lin damitye, jis nou te ka mete tèt nou ansanm pou nou jere misyon sa yo a nou de. Ah bon? Ki misyon w t ap fè pou yo konsa? Bon, ala pli de tan, ma gentan esplike w. Non, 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 wè si w ta vle vin zanmi avè w, w ap di m. Menm jan m esplike w de Michael avèk Katou, ou ka di m nan ki misyon w te ye pou yo. Kèt mesye, jodi a la m gentan la, fò m tou pwofite rele ti dam nan pou m ba l tout verite. Si m ba l verite konsa la, m gen dwa bon sou li, m gen dwa pase m vin ti zanmi. Kiyès k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non. Alo. Bonswa, sa k ap fèt? Kòman w ye? Byen sa ye. E mwen menm? Ou pa wè kiyès? Non, m pa wè kiyès non. E patnè w te rankontre avan yè a? Ah, ok, ok, m wè kiyès. Men, de mwen m te kontre lòt jou a. Wi. Antoulèka, ou disponib la kounya la? Ok. W ap ka fè yon ti rive kote m menm kote nou te rankontre a paske m gen yon bagay pou m esplike w. Ah, yon bon nouvèl pou ban mwen? E vre? Anben pa gen pwoblèm non, m pral kote w kounya. Ebyen ok. M ap tann ou. M ap tann ou menm kote a wi. Ok. Kòm e lè konsa li di ap di m yon bagay m pa konnen. M pral gade kisa pou l fè. Ou te konn pran ti sou mwen Jezi. M ta byen kontan. Oh Jezi. Misyon mwen te genyen an, jis se yon misyon yo te ban mwen pou Michael avèk Kato. Kato. E kounye a mwen, e sou fè kote l ye. Se son plan m t ap pran pou mwen te pou m wè kiyès ki renmen m vrèman. Oh! Ou mèt la Oh! Oh! Ebyen. Ou serye? Ah! Se pa misye fè kou a sa menm, fè kou a sa menm, fè kou a sa menm. Voye misye laba, voye misye laba. Misye gwoup lan, gwoup lan, pa renmen, pa renmen. Gen zam sou li, gen zam sou li, gen zam sou li. Vakabon, vakabon, vakabon. Ay, mon Dye. Menm jan. Men mwen vin soti viktim nan misyon sa. Men m pèdi zam mwen, m pèdi kòb mwen, m pa menm tande nouvèl Sasou menm. Jis, m pa konnen kijan nou ka fè sa. Yo menn, an se ou menm ki fè m pèdi tout misyon m yo, an se ou menm ki te kanpe an kwa nan tout sa m t ap fè a, m nik soti viktim nan konba sa m te a, se ou menm ki te kanpe m nan tout, hein, ou te kanpe an kwa, ou wè baz. Ou gen chans wi paske m pa mache avè anyen sou mwen, m t ap plen djòl ou a kalòt la pandan ke w ap pale avè m la. Alò. Paske nan tout konba sa yo m te prè pou m te fè a tou, ou te kanpe an kwa la nan yo tou. Alò, ou nan lari a, mwen menm nan lari a, jis non. Pa gen sa, jis kounye a la n ap zanmi jis pou nou jere emisyon sa. Enben pa gen pwoblèm, kòman n ap jere sa? Èske w ap kolabore avè m oubyen kisa nou ta fè? Ebyen, ban m nimewo telefòn ou. Men malerezman m pa mache ak telefòn. Èske w gen telefòn? Ok. Ban m ba w pa m. Ay cho. Ok, non pa m se Sagaël. Sagaël. Ou sonje non pa m se John. Wi, mwen John. Ok, Sagaël. Wa rele m epi rele w rele m, n ap pran randevou, wa pale lakay mwen, n ap pale plis sou sa, ok? Ok, pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò. Bye bye. Men se sa menm vin di m vin tann li la, dat m kanpe la, li pa janm parèt. M pral kote l ye. Li fè m kouri, machin manke frape m nan lari a wi. Mwen kwè m t ap jwenn li la deja. Mwen plis sa m fè lakay mwen wi mwen. Li ap pèdi tan pou granmesi. Pral pran men yon nouvèl li pral ban mwen. M ap tann li. Ah, a bon la. Mwen kwè w pa t ap vini. Bon bagay. Sa la mwen lo pou bon nouvèl, tout bon nouvèl. Lè gen nouvèl sou mwen, ban m bon nouvèl la, ban m bon nouvèl la. M ta renmen ba w bon nouvèl la vre. Bon nouvèl la, se ke mwen ba w yon sèvis ou pral renmen. Ki sèvis ou pral renmen la? Ou pa ka renmen yon ti sèvis? Ki sèvis ou renmen la? M ta renmen w renmen yon sèvis, si m mouri mwen èske w ap kapab? Ki sèvis m, anben konsa w di m ka di m touye tèt mwen tou? Pou m touye tèt mwen? Bon, ki bon paran sa? Kòm m te gen yon enfòmasyon m t ap chèche, nan chèche Pòtoprens. Ki nimewo enfòmasyon an? Yon bagay la, ya la. E pa de patnè ou t ap pale m de ki rele tèt pikan, ou konn ap, ou t ap pale m de li. Wi, gen cheve nan tèt li, wi. Kèt mesye. Pou mwen, m se yon vrè chans wi. Si l aksepte pou l kolabore avè m, anpil misyon m gen nan tèt mwen. Mwen ka regle yo fasil. Kèt, antouka, m ap tante chans mwen pou m wè. Ok, an m deplase. Wi, avan sa m ap fè, m pral montre w foto pou wè si se li. Foto m gen kèlke tan. Paske jan bagay yo vin. Oh! Men se ou menm avè l? Wi, se mwen menm ansanm avèk li. Misye rekonèt li? Wi, misye. Avan yè, bagay sa yo konnen tan pase, anpil ane pase, just kèlke ane pase, m just ap reflechi, m nan reflechi epi sa vin nan tèt mwen epi m pran telefòn mwen m tcheke lè m gade m di kèt fò m mande w èske se misye. E li menm? Ebyen, jan bagay la ye a la, misye mouri sa fè kèlke ane. Kisa? Jezi! Ou konnen vi a e konsa li ye. M pa t panse si sa t ap choke w konsa. Pa kriye, pa kriye. Pa kriye. Ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Ou konnen vi a e konsa li ye, fò m E blan, ki yo fè gen tout enfòmasyon sa yo? Ou konnen, tout lè misye te konn gen pwoblèm yo, tande m, tande m, tande m, tout lè misye te konn gen pwoblèm yo, li te konn toujou ap esplike m, li te konn toujou konn bagay yo, li esplike m kòman bagay yo ap pase, m te konn toujou vini m al lakay li. Kle kay misye a se nan men m li te rete, paske ou konnen lè bagay la te fèt sibitman, pa t gen fanmi ki te gentan pati, mwen menm ki te pran responsablite yo. Antoulèka, pa kriye, ou konn bagay yo. N ap toujou jwenn posiblite pou nou jere kèk bagay, ou konnen kòman bagay yo ye. Timoun nan nan men w, li pa gen papa. Just mwen menm ansanm avè w nou ka kreye yon pou li, just pou nou jere sa. Sa w panse? Ok, nan gentan pale sou sa, ban m ale. Non, ou pa ka ale pou kò w, ban m mennen w, ban m mennen w, ann ale, ann ale. Pa kriye. Mesye, gad figi misye. Figi misye sanble yon gwo egare wi. Kote ta mwen menm sa Gaël m ta bay kolabore avèl. Ou wè kon m fin fè misyon m nan, m ap fin met tèt ansanm avèl, m fin fè misyon m nan. Menm plimen m ap elimine apre m fin fè misyon m nan. Ou genlè pran m pou egare? Wè w wè sa Gaël fè pa konnen kiyès. Menm grenn ou m ap manje paske se li menm ki fè m rate tout misyon m. M ap vin sou ou anpè.